Hello guys, welcome back. Ankò yon fwa, byenveni sou channel nou an, se Michanda e Robens. Jodi a nou santi nou kontan plis ke jamè pou nou kapab pote videyo sa pou ou. Guys, I know w ap tann videyo sa, men sa ke w ap tann nan, li ap kwit. So, jodi a, w ap jwenn yon bagay kanmenm, ou konnen lè gen yon manje k ap fèt. So, depi w renmen moun nan, you know, ou depi moun nan, ou renmen pitit ou, mari w, yo la ansanm avèk ou, w ap ba yo yon ti goute tou piti. So, nou vle ba ou yon ti goute, men gwo bagay la poko la. So, sa se twokèt la, chay la dèyè. Nou santi nou kontan, nou rejwi pou nou pote videyo sa pou ou ankò yon fwa, kòm mwen deja di w sa. E mwen konnen w ap tann avèk anpil pasyans videyo ki te pase yè, yes. Sa ki te pase yè, mwen konnen w ap tann avèk anpil pasyans e nou deja di w mèsi paske w ap tann. I know, I'm so cute. So, baby pa ka stop di m cute and I feel so cute. You are, you are. So you too, baby, you so cute. So yeah, guys, mwen renmen w, m deja di w sa, anpil, anpil. E mwen vle salye tout sipòtè mwen yo, sipòtez mwen yo. Avan baby salye sipòtè yo, guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Ann fè yon ti pale. Pa bliye abòne, pataje, like videyo yo. Yes, please. Sa kapab ban nou plis abòne tou, pou nou gen plis gou pou nou travay pou ou. Yes. Please fè sa. Nou gon videyo k ap vin la mechan, guys. Mechan. So, nou pral ba w yon ti goute. Pi mechan ke videyo fiyansaj la. Nou pral ba w ti goute, ti goute sa kòman l ap ye. Se ti clips, kèk ti clips m te pran avèk kèk ti foto nou gen, n ap ba w yon ti goute, yon ti avangou. Yes, yon ti avangou. Oh my God, my man is so cute. Thank you, babe. So cute, baby. Ou kapab wè la m vrèman happy because I know. Nou fini yon premye pati. So, kounya la, guys, mwen ka di nou mwen plis prè ke jamè pou m kòmanse lavi m avèk Robens. Lordeus. E pou m pran non sa, e si anpil nan nou ap wè mayo nou te mete a, m ap voye w al li l pou kont ou. Ou kapab wè kisa nou te di nan mayo sa. So, men plis prè ke jamè pou m pran non li e li menm pou l pran kè m. Nou santi nou plis prè. E nou vle di w mèsi a ou menm ki ankouraje nou. Mwen wè tout mesaj ou yo. Mwen di w mèsi pou mesaj yo. Mwen wè anpil moun k ap felisite nou. Nou renmen w, nou di w mèsi. Si w wè m pa reponn mesaj yo, se paske nou te yon ti jan bizi toujou. Malgre aprè bagay lan, nou te yon ti jan bizi, nou di w mèsi pou sa. Premyeman, pèsonèl nan vwa pèsonèl mwen, malgre se poko maryaj la, guys, anpil moun ap mande mwen, èske se fèt ou, èske se maryaj la? Pou moun ki pa konnen, non, se pa fèt mwen, se pa maryaj lan, se paske w pa t gade dènye videyo a. Si w te gade dènye videyo, w t ap tande nou te di w sa se yon fèt, yo rele l bridal shower oubyen wedding shower, kote tout moun pote gift pou koup k ap marye a, epi moun ki pa t rekonèt koup la tou, yo rekonèt koup la, tou sa, se konsa sa ye, yo ban, yo pote wish ki se souwè pou koup la, tou sa. So, se konsa, se sa k fè yè ou te wè nou t ap selebre. Men se pa tankou se fèt mwen oubyen se fèt baby oubyen se maryaj lan. Se poko sa. Men sa se kòmansman maryaj lan, ok? Sa se kòmansman maryaj lan, nou di Bondye mèsi. Yeah, that's the beginning. And nan vwa pèsonèl mwen, mwen vle di mèsi a mon homme, Robens Gali Lodeis. So guys, clap your hand for my man. So, he's a good guy. I have nothing to say bad about him. So, tout moun fè erè, tout moun bagay, but he is good. M pa pral di sa dèyè l. I wanna say that in front, nan devan. Li se yon bon gason, yon bo gason. Yes, he is my man. And yes, I love him. So, guys, mwen di l mèsi because jan w te wè m cute yè a, it's all about him. My baby, do not interrupt me. Please, pa interrupt mwen. Sorry, ti mesye. Bae, don't say what I was gonna say. Please. Ok, ou mèt di sa ta. So guys, yes, thank you baby. Thank you. Give me a kiss. Thank you. So guys, yes, jan w wè mwen te abiye, jan w wè baby ki chwazi rad mwen. Baby ki chwazi jan pou m fè cheve m, paske li renmen lè se ak on cheve pa mwen penyen. So li voye m nan studio fè cheve m jan w wè l lan, that's my hair. Mwen koupe nan pwent yo pou m te kapab an jan fè on bob, malgre l pa reyalize paske m pa vle twò koupe l twòp, but that's my hair. Baby peye pou fè l, m pa bezwen di w konbyen, but moun ki konn natirèl cheve, a lot. That's my nails. Baby peye, cheri ou kapab wè, baby peye ankò pou fè yo. So, I don't spend, m pa spend okenn lajan pou tèt mwen. I was like, baby t ap trete m plis ke yon queen. So, e pa tankou yon queen non, men plis ke yon queen. Yes, plis ke sa, baby. Because that day, he just di m, baby, men kat mwen, fè sa w vle, fè zong ou, fè cheve w, zong pye m fè, tout bagay, ouvè kò w, n ale nan shop, li pick up dress li te vle m mete a, li chwazi l, guys. I'm serious, m p ap ban nou manti. Everything. That's my man right there. And e pa pou sa ou m renmen l non, men m renmen l paske li moutre m valè ke m genyen, guys. Like, tout fi renmen sa. Tout fi, pa vin ban m manti la, ok? Tout fi renmen sa. So, baby ban m tout valè ke mwen merite. Mwen di l mèsi, baby. I love you so much. And I'm ready pou m marye avè w, pou m remarye avè w, pou nou fè lavi nou. I know wout la p ap fasil. I know gen anpil moun ki ap di se paske nou poko marye, nou dis nou dat n ap pale konsa. But no matter what, I will be there. Yes, I will be there. No matter what, mwen vle viv avèk li because pandan 3 an nou sa, there's nothing I can say bad about him because tout moun gen defo. So, tout sa li fè, I just love him. Ok? So, guys, mwen vin di, m di baby, yeah. And then ou renmen m ak tout defo m tou. So, mwen te vle pran ti tan sa pou m di baby mèsi anpil. E mwen vin pran ti tan sa pou m di, yes, yes, yes. I love you too, mon amour. So, yes, and guys, mwen vini ankò pou m di ou menm supporters mwen yo mèsi. Men premyèman, m pa bliye di Bondye nan syèl la mèsi. M deja di l sa depi yè swa m kòmanse di Senyè a mèsi, m di l mèsi. Men m ap di manman m mèsi tou. Oh, wow, she work a lot. Mami, thank you. M konnen w pral gade videyo sa. Thank you so much. M konnen w jis kòmanse. Mami bay san. Yes, m konnen w jis kòmanse. Mwen vle di w mèsi anpil, mèsi anpil. I love you so much, mami. So, mèsi. And then m vle di tout moun ki te la mèsi. Thank you, my daddy. M vle di tout moun mèsi. I wanna say thank you to Miss Newves, Miss Karen. Moun sa yo, de moun blan nou te kapab wè yo, guys. Like, yo pa ta dwe la. Men lè m ekri yo, m fè yo sonje dat la, yo voye mande m, m di yo, nou, m konnen nou pa ka la, it's okay. Yo di m y ap voye, m di nou ka voye kado a, paske yo te gentan di m y ap pot kado. Yo di m, Michanda, no matter what, n ap vini. Because you deserve it. Paske w merite l, n ap vini. Yo vini, guys, Miss Karen and Miss Nilvers, I wanna say thank you so much. May God bless you. And I wanna say thank you tout moun ki te vini yo. Me and baby nou vle di w mèsi. M konnen l pa t fasil nan moman kowonaviris sa pou ta mete kò w deyò. Paske moman se pa yon bon moman li ye. Tout moun konnen sa k ap travèse, sa k ap pase. Men malgre tou, ou te vin sipòte nou. Se pa yon bagay ki fasil. Men nou remèsye w, nou renmen w anpil. Gen moun ki se zòt fòt la dada, espesyalman fanmi baby yo. M pa ka site tout non nou, but I say thank you. Thank you to my family, thank you to my friend, thank you. Ban m yon ti silans nan videyo a, boo. Baby, poukisa w bezwen ti silans? Yon segonn. Rezon fè m pran ti silans sa, guys, mwen kalkile lè w ap fè gran bagay sa, bèl bagay sa yo, manman m pa bò kote m, men an chè e an ò, li te rete nan telefòn konekte, li te pran nouvèl ke tout bagay te byen pase. M ap di mèsi anpil manmi, dèske ou pa t la, men an espri m konnen w te la. Oh yeah, manmi pral gade videyo a. Manman m te vrèman kontan, li rete ap tann videyo yo. Se pi gwo sipòtè nou tou sou YouTube tou. Oh yeah. I love you so much, manmi. Manman nou yo, papa nou yo, yes. Yo sipòte nou anpil. Yo sipòte nou anpil. E m di mèsi a tout zanmi m, fanmi m, gen zanmi k ap mouri la pou yo anvi wè chanèl la grandi. Men pa enkyete w, Bondye ap fè chanèl la grandi. Paske mwen pa vin sou YouTube pou m vin jwe, m pa vin sou YouTube pou m vin griyen dan. Mwen vin sou YouTube pou m bay sa Bondye vle m bay la e m ap ba li l o non de Jezi. Ok? Sa ki vle, ann ale. Sa k pa vle, it's okay. We still gonna do it. So guys, tankou baby te di, nou pa vle fè twòp pale, nou deja di w mèsi. Ou menm ki pral gade videyo sa, pa bliye kòmante, like e di nou ke si w gen yon kesyon, yeah, pa bliye, m toujou di sa, si w gen yon kesyon, pa pè kite l nan comment lan. Please, kite yo nan comment lan pou nou, depi l pa private. Si l private, it's okay pou ekri m an prive, ok? Yon bagay nou pa bliye tou, n ap di mèsi a tout moun ki te ban nou kado. Oh, sa se yon bagay espesyal, baby. I wanna say thank you. M vle, like, yo wè kado yo, Ok, next video. But sa se yon bagay espesyal. But I wanna say thank you. Tout moun ki te la yè, yo te voye kado, te pot kado. Men gen moun ki pa vini, guys, men ki ale, ki voye kado, ki ale nan website ke m gen an, ki voye kado. I wanna say thank you so much. And then rete. safe paske maryaj lan ap vini. Priye Bondye pou nou. That's all we need from you is your prayer because nou vle maryaj lan fèt no matter what, but nou pa vle peyi a fèmen ankò. Ede nou priye paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Sa l kòmanse a pou l kapab fini li. Ok? We love you so, so much. See you guys. Yes. Ban m pran ti nan la. Gade piti mesye, mwen fouye wi. Talè sa wi bro. Sa pran nan.